Minis defakto sa, Ariel Henry pa gen etik, li pa gen tit, li pa gen lejitimite pou l nome yon gouvèneman. Nou menm n ap di Ariel Henry, se dezòd li ye, sa se vyolasyon dwa moun li ye. Nou menm, nou di yo konsa se byen konte mal kalkile, se pozisyon pa nou o nivo Channmas, nou menm nou pa gen anyen serye nou ka fè avèk moun sa yo. Kijan w rele? Non pa m se Jean Adijan. Men kòman w wè aprè gouvèneman sa nou menm antanke Channmasyen, si nou pa mache nan liy sa, kisa nou konte fè nou menm? Ban m di w, nou p ap janm mache nan lojik nèg sa yo. Paske mwen di w sa ankò, se fo machin nan yo douko, men se menm motè a ki sou li. Nou menm, se kanpe goumen li ye, se batay n ap batay pi rèd, paske nou se son de sitwayen ki avize pou nou retire pèp nou an esklavaj, paske si nou aksepte mache nan lojik gouvènman sa, ou mèt di konsa ke nou mache sou 100 moun Lasalin yo k ap koule, sou 100 militan yo, sou 100 moun Channmas yo. Moun Bèlè, moun Matisan, pa gen anyen serye, nou menm nou pral konsevwa de gouvèneman sa, paske nèg sa yo pase nan plizyè bwat leta, yo pat bay rezilta, se pa kounye a nèg sa yo pral bay rezilta. Nèg sa yo se rejè de la sosyete ayisyèn ke nèg sa yo ye, nou menm nou rejte yo. Mèsi.